Non, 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 sa pa ladan, sa pa ladan. Non, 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 non. Smith, sa pa ladan. Misye di, Evens, èske w ka sijere maestro Arly pou l mete medam yo devan djaz la? Sa vle di, nèg sa yo se fanm. Ou genlè panse medam yo se medam ki just vin jwe la, bagay sa, epi yo pa gen nèg yo. Medam yo marye, brother. Medam yo gen moun yo, so what is wrong with you? Kite medam yo fè sa y ap fè a kote yo ye a. It's good, kote yo ye a, pozisyon ke yo ye a, li bon pou yo. Kounye a, kite m di nou yon ti bagay. Nou genlè pran m pou yon moun ki pa byen nan tèt oubyen ki pa konn sa l ap fè. Alò se pou fanatik Nu Look yo wi. Sitou fanatik Nu Look yo. Smith Alcime e pa di bagay sa yo anba Top Groove brother. Pa di bagay sa yo. On moun gen dwa opine jan l vle. Pa reponn moun nan konsa. Ça ne se fait pas. E pa reponn moun nan konsa. Ou ka fè deba avè l. Ou pa dakò yon bagay ke l di, fè deba avè l. Ou pa bezwen nan joure. Pa gen bagay sa yo nan Top Groove brother. Nou gen yon lòt tip de show ke nou vann. Tout show yo pa oblije, pa egzanp, ni nan di betiz, ni nan di tenten, ni nan vann tout ce qui n'est pas vendable. Epi nou achte yo kanmenm. Se sa k fè may nou vin nan. Ok, trè byen. Ay pou fanatik Nu Look yo de fason patikilyè oubyen moun ki panse ke m gen pwoblèm avèk Nu Look. Nu Look pa djaz mwen. Premye bagay m ap fè n konnen, Nu Look pa djaz mwen. Nu Look se djaz ki nan etchenmay la, k ap fè mizik. O menm tit ke Klass, o menm tit ke Disip, o menm tit ke T-Vice, o menm tit ke Djakout, o menm tit ke Tutti Quanti. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que on peut, non pas de façon méchante, porter, apporter, disons mieux, des précisions vis-à-vis de quelque chose bien déterminé. Oubyen par rapport à quelque chose bien déterminé ke djaz la fè, e kèlkeswa djaz la. Nou panse ke m se yon nèg ki enbesil oubyen m pa konn sa m ap fè? M fè 2 zèdtan m ap pale de Nu Look. M fè 2 zè de tan m pran platfòm mwen epi se mizik Nu Look ke m ap pase. Se pi gwo fason ou te ka vann yon djaz wi. Paske premye bagay m ap fè nou konnen an marketing se ke la meilleure façon de détruire un produit c'est de ne pas en parler. Ke w di byen de li, ke w di mal de li, se marketing ke w ap fè pou pwodui a. M konn, bon, sachant ceci, si m konnen ke meyè fason pou detwi yon pwodui se pa pale de pwodui a, epi m ap pale de Nu Look tout lajounen, tout lannwit, ki pwoblèm ke m genyen avèk Nu Look? Èske tèt anpil nan nou, èske tèt anpil nan nou, fanatik Nu Look yo sitou wi, èske tèt nou ranpli de vid? Se pou nou fè m konnen. Paske m oblije di nou sa, paske m gen enpresyon ke nou pran m pou yon enbesil. Nou pran m pou yon idyo. Pou m fè 2 zèdtan m ap pale de Nu Look, m ap pase mizik Nu Look sou platfòm mwen, menm si se 50 moun sèlman ki t ap gade l. Bon, menm si se 10 moun sèlman ki t ap gade l, se 10 moun ke m vann li. E si vous n'êtes pas vendu par Top Groove, on ne vous achètera pas. Nou konn sa deja. Père Will, bonjour, ça va bien? Si vous n'êtes pas vendu par Top Groove, on ne vous achètera pas. Menm si se 10 moun, menm si se 5 grenn moun ki t ap gade nou. Paske yo fè nou anpil kredi. Nou konn sa deja, nou konn sa deja. Yo fè nou anpil kredi e nou merite ke yo fè nou kredi. Nous sommes fiables. Ou konn sa k rele fyab? Nou konn sa k rele fyabilite. M ap pale bon kreyòl avè nou epi nan tèt nou, mwen gen yon pwoblèm avèk Nu Look. Men, c'est pas moi le sot, c'est vous les sots. Moun ki, sa k panse sa yo wi. Paske nou panse ke m t ap vann Nu Look la pandan 2 zè de tan sou platfòm mwen, epi m ta gen pwoblèm avè l, m konnen se le mort ke m t ap fè sou li. J'aurais fait le mutisme, j'aurais employé le mutisme. Nou konn sa k rele le mutisme, le mort. Li di Okap m pa di tèt vid. Si m ta di tèt vid, se konpliman m t ap fè nou. Lè moun nan gen tèt vid, Sa vle di li gen kote pou met bagay, pou met konesans, li ka aprann toujou, paske tèt la se vid li vid. Mwen di w tèt ranpli de vid, moun sa yo pa gen anyen yo ka aprann ankò. Paske tèt la ranpli deja avèk vid. Pa gen okenn konesans ke l ka pran ankò, paske la tête est remplie de vide. On gwo diferans. Met granmoun sou nou. E sa se sa m te vle fè nou konnen jodi a. Et c'est pas la première fois que je le fais. Pran platfòm sa a, yon platfòm ki genyen tèlman de moun serye ladan l, epi m ap vann yon djaz pandan omwen 2 zè de tan, epi nou panse ke m gen pwoblèm avèk djaz la. M ap repete fraz marketing nan pou nou ankò. M ap repete fraz marketing nan pou nou ankò. La meilleure façon, e paske m te di l an, nou se yon pakèt moun ki laba la. Petèt ke nou pa konprann fransè a, petèt ke se anglè avèk kreyòl sèlman nou pale. Kite m di l an kreyòl. Pi bèl fason pou detwi yon pwodui, se pa pale de li. Wi, Polo Joseph. Men Polo Joseph di nou bagay lan la. Se silans simityè m t ap fè sou li. Ala traka, mesye. Mackendy Saint Jean, sa k ap fèt? Kanpe djaz la, kanpe djaz la, kanpe djaz la. Men li. Top Groove pi itil Nu Look pase nou. Bann egare. Top Groove, je le redis. Top Groove pi itil. An kreyòl wi m te di talè a. Pi itil. Anderson Pluviose, sa k ap fèt? Top Groove pi itil, an nou di l an kreyòl, pi itil Nu Look pase nou. Paske gen yon seri de bagay ke Maestro ap fè. Se paske l tande nou e l koute nou. Sa vle di ke les critiques que j'apporte, les critiques constructives que j'apporte, se pour le bien de la formation musicale Nu Look. Epi nou menm nou rete nan kwen n ap di, misye genlè, misye nèg sa, li pa vle wè Nu Look. Ou pa itil Nu Look on merd. Lè maestro a te rete douvan djaz lan tout lajounen se konsa, konsa, konsa. Menm jan w wè nèg djakout yo te konn fè yon pakèt nèg djakout, lè Ti Claude Augustin, lè Sonson, lè sesi, lè sela. Tout nèg sa yo lè e konsa, sa yo. Ça ne s'appelle pas danser. Il faut prendre ce que le jazz veut apporter au public. Se ou menm ki plase kote ou plase a pou pran sa djaz la ap fè pou met emosyon pa w ladann pou voye l nan piblik la. Ou pa kab rete nan devan yon djaz tankou on se nan legliz ke w ye, il faut respecter le Seigneur nous regarde, ceci, cela, bagay sa yo, il faut, il y a certains gestes qu'il faut pas faire. Menm nan legliz, jan Suzanne sot di la, menm nan legliz moun yo danse. Sa k fè mirak yo pa ka fèt ankò a? Nou rete nan legliz la epi nou rete konsa, epi Fè n met granmoun sou nou tande. Paske se nan Top Groove nou ye, se la, se nou k bay sa non inivèsite a. Fò m fè nou aprann de twa bagay. Nou oblije aprann de twa bagay. Nu Look a changé aujourd'hui. Au moment où l'on se parle, nan moman ke n ap pale an la, Nu Look est devenu une autre formation musicale grâce aux soins prodigués par Top Groove. Grâce aux consignes, aux idées, aux conseils apportés par Top Groove. Nan pwen moun ki ka di se pa verite. Nan pwen yonn nan nou ki ka di se pa verite. Se pa nou ki te di maestro a pou l degaje l kon mèt Janjak, pou l sispann rete tankou yon pastè devan djaz la. Se pa nou ki konn di sa. Se pa nou ki konn di ke maestro a tankou li pa gon look atis. Fò w gon look atis paske se ou ki devan djaz la kounye an. E sa k fè l vin oblije met ti chapo a epi abiye yon lòt jan kounye an. Pa abiye avèk chemiz anndan pantalon, ou parèt devan yon djaz, sesi sela, bagay sa yo. Non, gon lòt jan, gon lòt bagay, gon lòt imaj pou vann. Se nou k konn di l. Epi nou, vous avez vu le changement apporté par le maestro au sein de Nu Look. Epi Nu Look jwe yon lòt, pou bagay jwèt la, jwe a menm, pou bagay playing nan, se yon bagay ekstrawòdinè. Se nou menm nan Top Groove ki te konn di sa. Epi le changement, on le voit aujourd'hui. Le changement, on le voit. Se nou ki te di Richard, tou Richard Cavé, nan bagay, brother, si w ap pral vin devan, gon seri de bagay fò w fè, ou p ap ka rete menm jan w te ye sou kibòd la dèyè a, non. Ou pral oblije, pa egzanp, si w ap met yon chemiz sou ou, epi w detache chemiz lan pou l rive la, ou pral oblije met chenn. Richard pa t konn nan chenn. Met yon bèl ti chenn nan kou w, met yon mont nan, mete bling bling sou ou, fò w flex, man. You gotta flex! Paske ou devan djaz la kounye an, fò w vann yon lòt imaj. Bann egare. I love you. Ok, nou konnen ke ap gen de disidan, de moun ki pa konprann anyen nan anyen. E fòk nou fè ti pale avè yo. M wè yon patnè parèt la, m pa konn si se yon fi, si se yon gason, men we don't care. Li rele DP Le Gris, li di bon, fè l avèk pa fè l ankò, kisa sa chanje? Sa chanje yon pakèt bagay. Ou gen dwa pa wè, ou p ap ka wè, paske limit zye yo ba ou a, se la l ka rive. Il y a une grande différence entre lè w ap danse epi w rete konsa, oubyen, the fuck, man? Talè, patnè a pral di m ki peyi la. E kòman misye rele ankò? Oh my God! Ok, Eugène Vilma di, Evens reponn kesyon lan. M pa wè kesyon lan, Eugène Vilma. E bon, nou pral fini wi la, paske ap di m pou m reponn kesyon. Jeff Mimi, sa k ap fèt? Marques, Marques, yes. Marques di ke sa se Nu Look ak Gazzman nan wi. M dakò avè l 100%. Gon seri de bagay si maestro a mete l nan anndan. Jiska prezan maestro a poko ka fè bliye Gazzman. Se sa n ap eseye fè la a wi. Paske sa Gazzman te pote a, maestro a pa genyen l anndan l. Kounye a fò n al chèche l pou l devlope l. Li gen dwa latan, li gen dwa latan anndan l. Li poko janm ka devlope l, fò n fè l devlope l. Li kòmanse vini. Maestro a kòmanse vle dehanche l, bagay sa yo, you know, fè ti enteresan, jan maestro Brutus renmen di l lan. Grimas la, grimas la, fè ti grimas, bagay sa. Yes, fò w fè l. Se pa ou menm ki rete w fè grimas la pou kont ou non. Se mizik la ki fè w fè l. Sans le savoir, san w pa konnen. San w pa konnen. Alò, vous les incrédules ki rete la a k ap di konsa ke lè l pa fè l la, sa fè yon pakèt diferans. Si w pa wè l, se paske bagay la limite. Yon seri de bagay ou p ap ka wè. Sa fè anpil diferans. Anpil, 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 anpil diferans. Nou ta renmen Nu Look rete nan menm ti bagay pou l ap jwe tankou bagay pou nou, pou nou, pou nou, pou nou. Pou nou, pou l ap jwe pou nou. Paske nou te mèt vwayaje, se tankou se Ayiti nou ye. Nou pa al pyès kote, nou pa al gade pyès gwo teyat, bèl teyat k ap fèt. Nou pa al gade okenn gwo cho k ap fèt. M konn tande nou k ap pale sou social media. Depi pa gon bal nan Miami. Oh, Miami raz wi la. Miami k raz la. Sa vle di kisa? Nèg sa pa menm konn wout pou l al nan South Beach. South Beach yon kote depi 6 è di maten jiska 6 è di maten, se plezi k gen la. Non, pa gen bal. Djakout p ap jwe, Nu Look p ap jwe, T-Vice p ap jwe. Depi pa gen bal, nèg yo di w Miami raz. Miami raz aswè a.